Bonjou tout moun, bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou te pase yon bòn nwit. Si se nan aprèmidi li ye pou ou, te pase yon bòn jounen. Timoun, wikenn sa a, si w ap viv Repiblik Dominikèn, bon, ni Ayiti tou, ap gen anpil lapli. Ap gen anpil inondasyon, ap gen anpil lapli. Yo rele l depresyon. Donk, ou menm ki nan yon zòn ki toujou genyen inondasyon, mwen konseye w fè pridans. Mwen konseye w mete dokiman ou yo yon kote ki si. E answit, rete veyatif. Si kote w ye a ta ka gen inondasyon, silvouplè pa fè rezistans. Lavi a, yon sèl fwa w ap jwenn li. Donk, ou ka achte tout sa ou te ka gen anndan yon kay. Pa fè rezistans, o non, m ap gade, non. Depi se kote w konn gen, ou wè konn gen inondasyon, ou ta wè kòmanse genyen moun k ap di fò tout moun ka evakye espas lan, silvouplè. Si w gen timoun, pran pitit ou, pran madanm ou, abandone espas lan, silvouplè. E sitou pa bliye pran dokiman w yo. E si w se yon moun ki sou medikaman, mete tout sa yo nan yon sèl bèg, ni dokiman w, ni medikaman w, nan ka ou pou te ka kouri kite espas lan, sa yo pa arive pèdi silvouplè. Rete swiv nouvèl yo, le pli souvan chèn nasyonal yo toujou ap bay anpil nouvèl konsènan dewoulman sa ye. Li pa yon siklòn, jan anpil nan nou depi gen anpil dlo, nou di se siklòn, li pa yon siklòn, men ap gen anpil dlo. Yo prevwa ka gen lapli ni jodi a vandredi, ni samdi, ni dimanch silvouplè. Donk, anpil kote, depi gen anpil lapli konsa, konn souvan genyen inondasyon. Youn nan bagay ankò m ta renmen fè yon ti pale ansanm avè nou, se ke manman m toujou di Bouki te nan prizon pou 101 jou, sou 100 jou a li tiye tèt li. M pa konnen èske demach gouvènman kòmanse fè ak lòt peyi pou n ka fè echanj komèsyal ansanm avè yo, si ap vin abouti avè yo, men omwen gen demach k ap fèt pou n ka kòmanse achte nan lòt peyi yo, silvouplè. Donk, m pa konn nan ki nivo ògèy nou ye, men anpil moun, ògèy yo p ap pèmèt yo, si yon moun te imilye yo yon fwa, pou yo rive al desann tèt yo. Malgre m toujou kwè nan imilite, m toujou kwè nan mande padon, m toujou kwè aksepte tò, men nan kriz sa ki gen la, nou menm Ayisyen, nou te dwe kanpe tòf jan n te kòmanse a, menm lè m konnen reyalite a li difisil, sitou pou moun ki depann de fwontyè yo. Men, sa pwouve efektivman, jan yo souvan di an, ke nou se yon pèp ki grangou, nou se yon pèp ki pa gen kè. E mwen, majistra Darabo'n nan gentan di ke pèp Wanament lan, se li menm ki gen kle nan men l, èske y ap ka fèmen oubyen ouvri fwontyè la. E m espere se yon rimè ki di ke pèp Wanament lan pral fè manifestasyon pou yo ka mande ouvri baryè la. Kòm nou se yon pèp ki abitye pran kòb pou n al fè manifestasyon, m espere ke se pa yon kòb dominiken yo lage Wanament pou fè nou pran lari an pou n al mande pou yo ouvri pòt la silvouplè. N ap parèt trè lèd si n al fè yon bagay konsa. N ap parèt trè lèd si n al pran lari efektivman pou n al mande pou yo ouvri baryè la. N ap parèt vrèman lèd. E si nou fè sa, n ap bay tout moun ki konn toujou ap di konsa, pèp ayisyen se pa pèp pou al fè okenn lit ansanm avè w paske yo grangou, se yon pèp nan wout l ap lage w atè, l ap lage w nan wout. Se pa yon pèp ou ka fè batay ansanm avè l. Si zansèt nou yo pa t gen pasyans, pa t pèsiste nan sa yo t ap fè a, yo te konn fè grèv grangou, yo te konn mawon, yo konn koupe ponyèt yo, koupe pye yo, antere yo tou vivan, vide siwo sou tèt yo pou jiskaske yo mouri lè y ap fè rebelyon. E si yo pa t konn fè sa kounye a la, nou pa t ap ka lib. Pitit nou yo pral li sa nan istwa, tout konpòtman n ap afiche nan kriz sa a. Donk, ann pa kite apre pou n al di, a, jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki te echwe. Se yon jenerasyon ki te grangou. Se yon jenerasyon ki te vann yon lit ke l fin genyen pou grangou. Yo souvan di, medikalman palan, depi w pran yon pla nan yon jounen, ou pa ka mouri grangou. Donk, m pa kwè nou rive nan yon nesesite ase. kòmsi nou pa gen aksè menm a yon pla pa jou, pou nou ta oblije pral fè manifestasyon pou nou mande pou yo ouvri fwontyè la. Wè si sa fèt, l ap parèt trè lèd. Ann pa kite n rive nan dènye limit sa silvouplè. Ann reziste. M konnen l p ap janm ret la pou anpil tan pou fwontyè la ka rete definitivman fèmen. Men omwen, ann itilize momentum sa nou gen devan nou pou n fè yo respekte nou. E nou kòmanse ba yo kè sote, nou kòmanse retire dòmi nan zye yo, sitou kounye a ou tande nou kòmanse ap fè negosyasyon avèk lòt peyi pou n ka fè echanj komèsyal. Se menm jan ak yon fanm ki gen yon nèg, nèg la pa respekte l, kòmanse pran yon pozisyon pou fè nèg la respekte l, nèg la kòmanse enkyete, pandan nèg la pran pozisyon, ap chèche fè demach pou l ka chanje nan eta irespektye l te ansanm avè l, epi fanm nan deside e pa osi fèm menm jan avèk o debi non. Tout lit ki fèt a mwatye se yon tan pèdi. M espere nou pran ti konsèy sa, m espere nou konprann e valè ki genyen nan lit sa n ap fè a, m espere nou reziste, m espere de twa jou pa ka touye nou, paske pou n ta rive fè tout yon nasyon, tout yon pèp parèt lèd dan yon lit ki t ap fèt. Mèsi e bòn jounen.